Bonswa zanmi m yo. Mwen vin pale avèk nou jodi an. Mwen pa gen tan ditou. M son moun ki pa gen tan, m gen tèlman bagay nan men m pou m fè, m pa gen tan. Men, li yon ti jan degoutan lè nou gen yon pakèt swadizan jounalis, menm kreyòl yo pa ka pwononse byen, men yo fè anpil eko nan mikwofòn. Se kòmsi lè Alexander Bell te envante telefòn an 1876, se te yon malediksyon l te ye pou peyi Ayiti paske w gen tèlman de nèg nan mikwofòn nan k ap fè bwi, ou pa menm gen tan pou w reflechi, pou w fè lojik bagay serye. Mwen vin fè videyo sa pou m sèlman montre nou, gen yon pakèt moun ki gentan antre nan mikwofòn ki di konsa, o, Garry Conille pa al okenn kote serye, se bagay pa l l al okipe. M pral montre nou yon ti bout videyo, yon ti bout ekstrè mwen retire nan yon website ki di Garry Conille yon kote, men desizyon l ap pran. Desizyon l ap pran yo, se desizyon pou tonbe yon bèl bout envèsman, ki te kapab di envestisman, jan moun yo di an, ki te kapab itil peyi a. Paske yo pale de 50 bilyon dola pou rebati enfrastrikti. Pa egzanp, tout wout yo, nèg yo fouye tou ladan yo, bay sa ti mesye yo, pa nèg yo, yo fouye tou ladan yo, fò ta gen kòb pou refè yo. Tout bagay ti mesye yo kraze yo, fò ta gen kòb pou refè yo. L ap pale de yon afè 50 bilyon pou envestisman, pou rebati ekonomi, rebati enfrastrikti, epi fè envestisman nan, avèk jèn yo, pou yo kapab jwenn yon bagay pou yo fè, pou yo kapab met bout fè a atè. E mwen pral montre nou ti bout ekstrè a pou n pa di se koze m ap fè, men konsa tou, nan menm tan tou, si yon moun pran mikwofòn y ap blablabla san yo pa gen yon rezon, nou kapab nou menm demanti yo. Ebyen, yon ti swiv, m pral montre nou yon ti ekstrè nan sa Garry Conille ap fè yo. Mwen menm m gen dwa pa pou youn ni pou lòt, m pou laverite. E si m konnen yon bagay ki verite, m ap fè nou konnen antanke pèp pou nou kapab enfòme nou. Ok, m pou laverite. Alò, se poutèt sa, m gen anpil bagay m ap regle, sitou ede lòt moun ki bezwen èd mwen. M pa gen tan pou afè jounalism. Men, tèlman jounalis sa yo, swadizan jounalis, paske mwen menm, m pa kwè nan yon jounalis se li k fè pwòp nouvèl li. E m kwè nan jounalis ki bay nouvèl. E pa nan jounalis ki fè nouvèl e nan sa k bon pou yo, oubyen ki touche nan men yon patwon pou yo bay move nouvèl. E m pral montre nou ti ekstrè a, nou menm n a jije. Premye minis epi minis enteryè, Madam Dominique Dupuy, minis afè etranjè, minis ayisyen vivan aletranje, on pakèt lòt delegasyon ankò pran wout Washington pou y ale nan yon reyinyon ofisyèl. Moun santi bon ou pa mande m koze. Lè m al fouye, mwen pa jwenn reyinyon ofisyèl, se kòmsi m wè Garry Conille leve l kite peyi a, l al regle biznis pa l, epi sa w tande a, ti mesye yo rantre. June 28, 2024, on his way to Washington DC, PM Garry Conille stopped in. M p ap di nou ki kote, poutèt nou landjèz twòp. Along with Wilson Coney, Washington, DC, ally include US Representative SCM, US Representative Jen Schakowsky of Illinois, US Representative New York Yvette, a trio who introduced a resolution to establish a 50 billion Louverture investment plan. The plan, named after Haitian independence leader Toussaint Louverture, is described on C website as a 10-year, 50 billion development program to rebuild Haiti, to stabilize the country, strengthen democratic and judiciary institution, invest in critical infrastructure, spur economic growth. Si w pa konprann anglè, men sa l vle di, 50 billion, billion, se pa million, million gen 6 zewo, 6 zewo, 50 billion gen 9 zewo. Alò, devlòpman e pwogram tou pou rebati Ayiti, pou estabilize peyi a, pou bay demokrasi e jarèt fòs, pou rebati kapasite jidisyè e pou envesti nan critical infrastructure ki se tout bagay ti mesye yo kraze yo tankou wout, bagay sa yo, pou yo rebati yo, epi pou spur economic growth, e ki vle di pou yo bay ekonomi an jarèt pou tout moun jwenn travay. Sa vle di si PM nan al nan yon reyinyon, y ap pale de tout gwo bagay sa yo, alò ou pa ka di pa gen reyinyon, gen reyinyon kèlke pa.